Dèlma, epi gon moun, m te joure moun nan. Gon moun ki voye yon bagay ban mwen. A nan moman kote m ap pale la, fèt atansyon, paske Dèlma e gen pwoblèm, TT. M di moun nan, kolangèt manman w, moun ki te voye l ban mwen an. M di e sou Dèlma m ye la a wi. Kon l ap koute yon malpwòpte ki Ozetazini, ki voye di moun pa pase sou Dèlma. M di pandan w voye bagay la ban mwen, mwen e Dèlma m ye. M di ke nou fout fè sòt konsa. Men piga l al reponn Janmsotba wi. M te konnen wi. M te konnen yo set up li wi. Lè nou, lè ou pa t wè yè m te di la ap gon zen a katrè sou rezo sosyo yo. Se konnen m konnen yo set up Teriel wi. Si misye te yon bon moun, mwen t ap rele misye m di l sa wi. M t ap di monchè, pa pran nan sa w pran yo set up ou. Men lè yon nèg awogan, w frekan, ou pwopòz se ou gen monopòl verite lan men w, ou manke moun ou vle dega jan w vle, se pou yo kite w pran nan kaka. Gen de nèg m pa t ap kite pran nan bagay yè a, paske m te konnen l. M konnen l, m anonse l. Misye pèmèt li, li di m se gang paske m abite Tòsèl. On kote m gen 25 an m abite, on lè misye ret nan emisyon l, li di ke m lan gang Vitelòm, mwen lan gang Vitelòm. Vitelòm pran kay mwen epi m lan gang Vitelòm. Paske sa k rive l, li chita lan pyedestal li, li Ozetazini, anyen pa ka rive l, epi kounye a l ap manke tout moun k Ayiti dega. Tout moun se gang. M pa konnen Lebon, m pa gen kont avè l, m pa konnen, m pa gen anyen avè l. Li rete lon bagay Shelson Sanon, l atake m. Kankou m ta di w se li menm ki genyen tout verite nan men l. L atake moun li vle. Men ou pa toujou wè m toujou ap di nou la leta ap met tout moun nan plas yo. Leta ap mete tout moun nan plas yo. Ou chita yon kote ou pa gen okenn mwayen nan men w pou verifye bagay w ap di sou Ayiti. Ou pa gen okenn mwayen nan men w pou verifye. Epi w ap bat tèt ou, je suis Theriel Thelus. Lè yon moun k ap ba w manti. Konn a nenpòt ki moun k ann Ayiti ki vle detwi yon lòt moun, annik rele w li ba w enfòmasyon sou li. Li voye foto, li voye tout bagay. Konn a ou menm ou pran yo, ou moute leswa, w ap montre moun, w ap bagay, epi konn a la, gen moun ki kwè nan sa w ap di yo, gen moun tou ki di yo voye moute. Ou fè sa nan Shelson Sanon. Jodi a ou fè Shelson se gwo Shelson se zenglendo l ye. Tiyè menm. Misye sètòp ou, li ap voye enfòmasyon ba ou, epi ou menm chak fwa ou moute, w ap radote. Ou moute ou vini Shelson se si, epi w ap voye, kon la Shelson se kijan li ye se. Shelson se gon emisyon tele eklè le maten Shelson se konsiltan li ye ladann wi e ou e ou menm ki fè sa e ou di wap konbat gang Shelson son gang li ye zenglendo menm zenglendo k konn tiye moun men kòm etan done ou menm ou lavel nan mikwo paw la ou lavel paske lè nèg ap voye enfòmasyon ba ou Epi ou pran tout sa l di w yo pou verite, ou tonbe ap pale anpil, epi kounye a w blanchi l, jiskaske kounye a li se yon konsiltan nan radyo an Ayiti. Lè nèg M la an Ayiti m di e pa vre pa gen okenn bagay k ap fèt Vilaj de Dye, ou ret Ozetazini ou di m ap bay manti. Aprè sa tout moun vin wè kiyès k ap bay manti a. Paske ou pa ka ou chita yon kote, chak moun ki ba w enfòmasyon, ou pa menm ka verifye yo, epi leswa w moute w ap fè bòz avè yo. Jisteman w fè l se paske gen kòb sou rezo a. Ou vle toujou ret vivan. E Ayiti ou te ye? Se Ayiti ou te ye, m pa t konn ki lè w te tout jounalis sa a. Ou moute nan peyi etranje, ou jwenn yon fòmil k ap mache pou defann tèt ou, mwen m pa gen okenn pwoblèm ak sa. Men ou pa ka vle pou w atake tout moun. Depi w moun, depi w bay yon enfòmasyon yon moun di se pa vre, ou atake moun nan. Moun nan se gang. Men yon lòt Ayiti pou sa pa t janm te konn fè sa. Mwen m wè si m ou wè si m moute yon avyon m di m kite Ayiti, m pap janm pale d'Ayiti. M pap gen kouraj sa. Sa w wè m ap fè la, m fè l la. Mwen anfas dyab la, m nan lakou dyab la. M pa al kache okenn kote. Madanm mwen, pitit mwen, tout la. M pa al kache. Se sa w fè pou viv. Ou fè, ou kreye zen. Kòm Ayisyen se enbesil. Ayisyen renmen zen, zen ou fè yo mache men lòt Ayiti pou sa, poukisa, pou sa ou pa t yon gwo jounalis? Kiyès ki te konnen w? Poukisa lè w rive Ozetazini, ou vin tounen tout moun sa w ye a? Se jisteman paske w ap kreye zen, nan fè manti sou moun. Gen nèg ki kontan mwen k ap bagay, k ap rejwi, men m pa lan rejwi nou kontan lan malè moun. Men w atake m freo. Ou te atake m, mwen te di letan ap ban m rezon. Paske m te konnen pifò sa w ap di yo se manti yo ye. Paske w pa gen okenn mwayen pou verifye yo. Sa de, m wè moun ap di Janmsotba entèlijan. Janmsotba pa okenn entèlijan, se ou menm ki enbesil. Misye pa okenn entèlijan lan aksyon sa, e ou ki enbesil. Ou enbesil epi ou gen yon ensifizans terib, ou se yon nasisik. Ou se yon nasisik ki kwè se ou menm ki pic de la Mirandole. Se ou genyen tout enfòmasyon nan men w, se ou menm ki wa. M pa t ap janm ka kite sa pase pou ou, paske m te di leta ap ban m rezon. Paske ou te atake m pèsonèlman san m pa gen anyen avè w. M te di leta ap ban m rezon. Ou fè Muscadin tiye yon pakèt moun mal. Paske, ann antann nou, si misye voye yon enfòmasyon ba Muscadin, foto moun, epi l di men tèl moun k ap janbe sid la la, e pa kite l pase, Muscadin ap tiye l. E leta l ap rive sou Muscadin wi. Nou mèt wè sa m di la, m konn Muscadin plen fanatik. Leta ap rive sou li, menm jan a Theriel. Menm jan. Paske depi se mal w ap fè, mal la ap swiv ou. Mal la ap swiv ou depi se mal w ap fè. Nan pouvwa ou di yo, yo se sanwont. Men ou menm ou pa sanwont? Yè swa ou fè emisyon wi. Ou pa sanwont? W ap mande CPT e nèg yo pa konn wont, men ou pa konn wont tou. Bon bagay ou nèg fò, fò ta reflechi, ou fè yon rekil, ou pran 2 jou brek avan w tounen wi. Paske e ou k fè tout zen yè, ou voye moun al tande, ou poste bagay, aprè sa w annik di woy misye pran m. Non li twò fasil. Konbyen moun ki pran w konsa? E sa k kesyon an. Konbyen moun, paske tout enfòmasyon se an Ayiti yo soti. Konbyen moun ki pran w konsa? Mwen menm mwen konnen Shelson Sanon se youn nan moun ki pran w konsa yo. Konbyen moun ki pran w konsa? Epi w chita w ap lonmen non moun, mete foto moun, di moun tèl bagay, epi kounye a la vide, vide, epi moun nan li menm vin an danje. Se pa yon kesyon de gang, tout pa gen okenn moun la, nan jan, bon, on nèg k ap viv Pòtoprens, jan gang, sa gang ap fè moun la a? Sa gang ap fè moun an Ayiti la a? Ki jan yon nèg ta fè an Ayiti la epi kounye a la pou nèg la asosye l ak gang? Jamè de la vi monchè. Gang e peche pa konnen ki kal pran benyen lanmè, ou menm ou kal benyen jan w vle kote w ye a. Gon lè m rete, m ap kondwi machin mwen, m sou Dèlma. Pou m montre w nan ki nivo Ayisyen sòt tou wi.